Bonjou lemond, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Nou di w byenvini yon lòt fwa ankò sou Dappiyanp TV, tankou w konnen l deja, Dappiyanp TV se ma connaissance au service du monde. Nou antre lakay ou yon lòt fwa ankò pou nou pote bon jan enfòmasyon pou ou, tankou n konnen ou t ap tann li an. Pa bliye, non pa m se sikològ Michel Fils, m akonpanye. De administratè Pierre Lima. Pierre, kòman nou ye? Bonswa Psychologue Michel, bonswa ansanm avèk tout fanatik Dappiyanp TV yo. Bon Michel, sa fè kèlke jou, m pap di tan, paske si nou di tan, moun yo ka entèprete l yon lòt fason. E anpil moun t ap ekri nou, anpil moun ap rele nou, y ap di Pierre sa k pase, paske n ap tann show yo. E fò m di w sa tou Michel, gen anpil moun jounen jodi a ki gen biznis k ap fonksyone. Yo temwaye, yo fè konnen ke se gras ansanm avèk enfòmasyon ke n ap pataje sou chèn Dappiyanp TV yo, ki pèmèt ke jounen jodi a yo gen biznis yo ki arive materyalize. M panse ke nou la ankò pou nou vin pataje konesans nou ansanm avèk piblik nou an. M panse ke aprèmidi a, nou gen anpil bèl bagay ke nou pral pataje. E Michel, nous sommes en 2023. Antre 2023, nou swete l pote bon jan fwi pou fanatik yo epi moun ki pral swiv nou yo. Paske 2022 a, li te gen ti tèt chaje li, men Michel, gon bagay tou, gon bagay tou, fòk nou di fanatik nou yo, pafwa, nou toujou swete moun yo yon pil bon bagay pandan ane yo, lè nouvèl ane yo kòmanse konsa. Men pafwa ou wè, ane yo konn fini, gen moun ki te resevwa de bon souwè pou ane a, epi moun sa yo pa arive materyalize anyen nan vi yo. Kisa ki te pase menm, Michel? Paske, pafwa nou konprann ke rèv yo oubyen swè ke moun yo fè yo, yo ka rive konsa tankou pa mirak. Bon, alò, nòmalman, depi w pa travay, ou pap manje. Sa se le mo, se le mo. Nou ka di moun nan tout bon swè ki genyen yo, men, enben, travay la se moun nan li menm ki ap gen pou l fè sa. Enben, Pierre, bò kote pa w, tout bagay anfòm? Tout bagay anfòm, trè byen. Sa vle di tout swè ke m resevwa, m panse mwen avèk Michel nou pral travay pou yo kapab arive materyalize. Ou menm tou, e k ap swiv Dappiyanp TV, k ap swiv konesans ke n ap pataje yo, pa neglije fè sa, travay, goumen pou rèv ke w genyen pandan ane, tout ane 2023 sa yo kapab arive materyalize. Efektivman, e pou rèv yo materyalize, se travay pou n travay pou sa rive. Enben, pa bliye, nan Dappiyanp TV, e nou menm, nou la pou n pataje bon jan konesans avèk ou. Nou sou TikTok, nou sou Facebook, nou sou YouTube, nenpòt kote ou kontre nou an, enben, ban nou like la, pataje kontni nou yo avèk plis moun pou yo ka gen chans, enben, wè enfòmasyon sa yo. Pierre, nan dènye tan yo la a, gon pakèt bri kouri sou rezo sosyal yo, e sou sa ki gen pou wè avèk abi seksyèl. Trè, trè enpòtan. E pou nou antre nan tèm sa a jodi a, Pierre, e n ap fè referans avèk yon pastè ki trè koni, e m bay tèt mwen ledwa site non li, se pastè Amel Lafleur. Gen yon ti pwoblèm ki pase, m rele l yon ti pwoblèm paske kisa k pase? E nan lavi, gen de bagay depi w pa konnen, paske yo di tout sa w pa konnen, li pi gran pase w. Men, sosyete a li menm gon jan l wè sa k pase a. Paske, daprè enfòmasyon yo, pastè Amel Lafleur li menm li t ap fè yon fòmasyon pou fidèl yo oubyen moun ki te la yo. Men ta sanble pastè a li menm li itilize yon pitit fi li pou l fè mesaj li te vle pase a pase. Men, depandamman de moun ki jwenn enfòmasyon an, li entèprete l yon fason, e gen moun ki pou, gen moun ki kont. Wi, paske nou ka wè sa nan diferan kòmantè ki gen sou rezo sosyo yo. E bon, m t ap menm poze tèt mwen kesyon tou, poukisa gen 2 gwoup moun k ap diskite? Paske gen moun ki wè sa pastè a fè a, ke pa gen mal ladan l, paske menm pastè a nan yon entèvyou ke l te bay aprè, li te fè konnen ke tankou misyon oubyen objektif la se te pou l ranje. Men, lè l ap gade rezilta yo, l wè tankou ta sanble se deranje l deranje. Se deranje l deranje plis. Alò, se poutèt sa nou vini ak tèm sa a, jodi a, Pyè, nou pral pale de abi seksyèl. Kilè yon moun sibi abi seksyèl? Kòman pou konnen si yon moun sibi abi seksyèl? Èske moun ki sibi abi seksyèl la li menm, li ka pa rann ni kont sa? Trè, trè enpòtan. E sa a, nou panse se de bagay ki trè enpòtan nan sosyete a, pou nou evite, enben, de pwoblèm konsa, yo kontinye repete. Sitou ou menm k ap swiv, enben, Dappiyanp TV, fòk nou pataje enfòmasyon sa a avèk ou. Sitou moun ki deja an fanmi yo, ki gen timoun ke y ap leve, konprann, oubyen ki gen ti fanmi k ap viv ansanm avèk yo. M panse ke konesans ki pral pataje aprèmidi a, yo trè trè enpòtan pou nou. Paske jan psikològ la t ap di l talè a, nan sosyete pa nou yo, oubyen nan sosyete pa nou an Ayiti, gon pil bagay ki pa bon ke n ap fè, men vi ansanm avèk, piske nan peyi a li pa devlope Michel, epi gon seri de bagay ke nou pa gen eksperyans de yo, kounye a, bagay sa yo n ap fè k pa bon chak jou yo, kounye a yo vin konvèti an bon bagay. Paske gen konpòteman ke nou afiche devan yon sètèn daksyon, konpòteman sa yo, m panse nou te ka menm arive pran prizon pou yo. Men piske nou sòm an Ayiti, vin pa gon konsekans vre de sa k ap pase yo. Epi yon moun wè sa w fè a, sa pa gen anyen pou ansanm avèk bagay ki mal. Efektivman. E poutan, konpòteman se yon konpòteman mal li ye. M ap rafrechi memwa piblik la. Pa bliye nan sitou kominote nwa yo, sou chak 5 fanm, gen 3,50 ki sibi abi seksyèl ladan yo. Ann di se prèske yon fanm sou chak 5 ki pa rive sibi abi seksyèl. E kounye a, kòman pou konprann abi seksyèl la? M kwè majorite moun ki defini abi seksyèl yo, sitou nan moun ki petèt sou rezo sosyal yo, ki petèt pa ale odela de syans, de sèlman sa yo konnen an, syans lan li menm kòman l wè sa? Abi seksyèl, definisyon an se, enben, tout ak seksyèl ke moun nan li menm li pa t konsanti pou yo fè l, enben yo konsidere l kòm yon abi. E kounye a, administratè, ki sa k pwoblèm nan tout sa? Si n bay yon senp entèpretasyon, enben kounye a, se la a yon pakèt moun ann Ayiti oubyen aletranje fè erè nan jijman y ap pote sou dosye Amel la. Paske yo di, bon oke, tifi a li menm li di l pa sibi abi seksyèl, Kounye a, pa gen abi vrèman. Paske si moun nan, paske definisyon an di. Wi, fòk moun nan pa konsyan oubyen byen de sa. Efektivman. Kounye a, kisa k vin pase nan sa? Nou menm kòm psikològ, nou rankontre ka abi seksyèl prèske chak jou. Kounye a, kisa k pase nan ka sa a? Paske n ap entèprete ka sa a espesifikman. Nan ka demwazèl Amel Lafleur a, e m bay benefis dout sa a avèk Amel, Amel gen dwa pa rann ni kont si se abi seksyèl l ap fè sou timoun yo. Menm jan tou, ti dam nan tou gen dwa pa. Li pa rann ni kont si se abi seksyèl. Poutèt kisa? Abi seksyèl e petèt demwazèl la li menm l ap sibi a, pou tout moun k ap swiv nou, e m ta swete moun TikTok e sitou, paske ou konnen sou TikTok bagay la fè plis bagay, e wè pati sa a. Demwazèl Amel Lafleur a l ap sibi yon abi seksyèl enkonsyan. Enkonsyan. Poutèt kisa? Li leve nan yon fanmi oubyen lakay li, yo jije sa yo kòm de bagay ki bon, de bagay nòmal. Paske nan okenn sosyete kote y ap fè dwa moun respekte, amwenske, amwenske wi m di, se mennaj oubyen mari moun nan ki gen dwa frape bouda l, nou di l nan bon kreyòl, peze tete l, peze dèyè l, bo l sou bouch, sa yo, yo pa rezève pou paran, ni pou pwòch, ni pou fanmi, ni pou zanmi, paske yo konsidere zòn sa yo de zòn seksyèl. E zòn seksyèl nan kò fi a, pa egzanp, vajen, tete, bouch, bouda, se de bagay yon pakèt peyi la a, menm gade ou gade moun nan, ou ka pran prizon pou sa. Ou ka pran prizon pou sa paske ou gade l ak yon movèz entansyon. Wi, paske antre mè e pè e fi, pa egzanp, nan ka pase ansanm avèk demwazèl la, gon lòt fason tou yo te ka entèprete l nan nenpòt lòt peyi ki devlope, paske la a nou te ka pale de abi de konfyans tou. Wi, bon. Psikològ Michel, paske w ap wè demwazèl la, nan deklarasyon ke l fè, kote l ap eksplike ki jan de relasyon ke li menm avèk papa l li menm, ke yo gen ansanm. L ap di, mwen menm m damou papi m, m dòmi avèk papi m, m leve avèk papi m, m renmen papi m. Sa vle di, piske gon yon nivo de konfyans ki gentan etabli antre pastè Anèl ansanm avèk pitit fi l, ki ale tèlman odela, vin pèmèt ke gon seri bagay y ap pase, Anèl, e pastè a li menm li vin pa rann kont de li, de menm pou demwazèl la tou pa rann kont de li. Wi. Paske sa k pase, gen yon nivo de konfyans de moun vin gen, ou pa konn gen yon moun ou tèlman byen ansanm avèk li, pafwa moun sa konn mande w yon favè. Ou pa gen posibilite a pou ta reponn ansanm avèk nesesite sa moun sa gen an, men lè w ap analize nivo de konfyans ki gen antre ou ansanm avèk moun sa, kounye a w oblije aksepte moun nan fè w. Gon pil jèn fi, jounen jodi a, tonbe nan jan de bagay sa yo. Gon pil jèn fi ki zanmi swa avèk yon jèn gason, psikològ Michel. Sa vle petèt fi a pa t janm gen nan tèt li, jèn gason sa ke l ta rive kouche ansanm avèk li oubyen viv yon seri de eksperyans ansanm avèk li. Men vin gen yon relasyon de konfyans antre de moun sa yo. Epi se gade fi a gade lè gade lè l ap viv yon seri de eksperyans avèk nèg sa a. Epi kounye a l vin nan sitiyasyon an, li pa ka retire tèt li ladan l. Li vin twò ta pou li. Li vin twò ta pou li. Bon, alò, e nan ka Amel Lafleur a, se sa n ap bat pou n dekòtike pou moun yo, paske ki sa k pase? E pati kote Amel ap fè pratik la, se la danje a ye. Paske ki sa k pase? Nan fòmasyon yo, gen yon pati teyorik, sa l t ap di yo. Men kòman moun yo dwe viv, men ki sa yo dwe fè. Kounye a, itilize pitit fi l la pou l fè pratik la avèk li. Gon gwo danje la a, Wi, li gen danje ladan l. N ale pi lwen pou n ta di, èske ministè dè kilt pa gen de psikyat, de psikològ ki pou fè dè evalyasyon psikolojik pou yo wè èske dèyè sa a pa gen de bagay ki kache. Poutèt ki sa, nou pa kapab kontinye nan yon sosyete, se piblik la k pou jije ki sa k bon ak ki sa k pa bon. E se lè yo fin detèmine sa k bon ak sa k pa bon, ou wè lajistis vini. Paske nan nenpòt lòt peyi, Pastè Amel, wa ekskize m, ou t ap dèyè bawo. Wi, an atandan ke yo An atandan yo mennen envestigasyon pou yo konnen èske ak sa yo. Li gen vyòl ladan l? Pa gen yon vyòl ki konsome. E pa paske pa gen vyòl non. Pa gen yon vyòl ki konsome seksyèlman. Èske, alò nan bon kreyòl, Lajistis ta pral mennen envestigasyon pou yo detèmine èske pastè Amel Lafleur pa konn gen relasyon seksyèl swa avèk pitit sa a oubyen avèk lòt manm Anndan legliz la. Anndan legliz la oubyen nan fanmi an. Poutèt kisa? Sikolojikman gen de bagay lè ou vin abitye fè l anpil, li vin parèt nòmal pou ou. Kounye a ou vin pa pè pwojte l nan sosyete a. Se tankou yon moun ki petèt ap viv vi lib, tankou moun k ap travay, travayè seksyèl yo. Lè moun nan fèk sòti, li ap kache. Li wont. Li wont. Men lè l kòmanse gen 2, 3 zan, 4, 5 an, ou ka wè l menm sou rezo sosyal yo, l ap vann pwodui sa a li menm kòm yon bagay ki nòmal. E m panse se sa k rive la a nan ka Amel Lafleur la. Li ap pase nan yon etap menm li menm li pa rann li kont kounye a se li menm k ap vann sekrè ke li te genyen oparavan yo. Paske okenn papa. Okenn, wè m di okenn papa, ki nan bon kaval li, pa pral pran on pitit fi l nan lasosyete pou mete l chita kwaze sou li, peni fas a bouboun, pou di moun yo men kòman pou yo fè. Oubyen pou kenbe de tete pitit ou nan piblik pou w ap peze, oubyen pou w ap frape bounda pitit ou, Bo l sou bouch, bo l sou bouch, nan mitan piblik, jis pou montre lòt moun kòman pou yo fè. Paske yonn nan bagay tou, psikològ Michel, ke nou menm nou dwe konnen, paske menm Bib la, Bib la di sa, ke nou menm lòm lan, ke nou frajil anpil. Paske chak jou n ap repete ke pa gen moun ki pafè. Sa vle di, lè nou pale pa gen moun ki pafè, la nou pa pale de relasyon ki egziste antre pè e fi, pè e fis, oubyen mè e fi, mè e fis. E nou konnen tou nan sosyete ke n ap viv la, Gon seri de ka ke n ap jwenn chak jou, Michel. W ap wè pa egzanp nan gran peyi yo, kote w ap wè jounen jodi a gen manman ki chwazi viv avèk pwòp pitit fi l nan kay, tankou madanm, ansanm avèk mouche. Menm jan an tou, gen yon pil ka de vyòl ke w ap jwenn, menm isi nan peyi kote n ap viv la la, w wè chak jou, kote ke y ap dekouvri ke yon seri papa ki gen nenpòt 2, 3, 4 an depi y ap vyole pitit yo. Ou konprann? Sa vle di pou montre ke lòm lan li menm, nou fèt ansanm avèk feblès sa a anndan nou. Gen de bagay vre, oubyen gen de sitiyasyon ke nou ladan yo, sitou si pa gon bòn, kòm te ka di sa, moun sa pa gon on bòn kapasite emosyonèl pou l kapab jere emosyon yo byen, sa vle di gen de sitiyasyon ke pastè a li menm li ka twouve l ansanm avèk pitit fi a, gen de bagay ki ka pase, psikològ Michel, se aprè yo fin pase, pastè a gen dwa rann kont li ke sa a li pa t dwe fèt. Li pa t dwe fèt. Paske se lòm nou ye. Lòm lan nan nenpòt lè, nan nenpòt moman, feblès la li menm li ka atake w.